Bonjou YouTube, bon lendi, Missy J ansanm avèk nou. Jodi a m ap di w pa gen chanjman san sakrifis. Pa gen chanjman san doulè. Doulè ke w wè w genyen yo, pran yo pou w fè chanjman. Si ke w vle chanje lavi w, fòk ou prè pou fè sakrifis pou sa ke w gen bezwen an. Ou pap janm ka rive sòti nan sa w ye a si ke w pa ko prè pou fè sakrifis pou sa ke w gen bezwen an. Chanjman vini avèk sakrifis. Fòk ou sakrifye yon bagay pou fè chanjman ke w vle a. Ou pap kapab rive fè siksè si ke w pa vle travay di pou li. Ou pap kapab rive fè chanjman si ke w pa vle travay di. Fòk ou travay di avèk yon plan pou chanje lavi w. Fòk ou prè pou sakrifye kèk bagay pou sa ke w gen bezwen an. Se fè sakrifis jodi a, pi devan wa gen kè kontan, pi devan wa dòmi pi byen. Si w bezwen yon demen meyè, fòk ou prè pou travay di pou fè sakrifis pou li. Lavi pa fasil, li pap janm fasil. Se fè sakrifis pou sa ke w gen bezwen an. Prè pou fè sakrifis pou chanjman ke w vle a. Pa gen moun k ap fè l pou ou, se ou menm ki pou fè l. Dlo nan zye w yo, imilyasyon ke w wè w ap jwenn yo, kritik ke y ap ba ou yo, doulè ke w genyen an, nan penn, maladi ke w genyen an, se yo menm pou w pran tout, pou kanpe sou yo pou fè yon sakrifis. Lè w mande prete, y ap fè w malonèt, se sa ki pou ba ou yon booster pou di enough is enough. W ap stop mande prete, w ap fè yon sakrifis. Ou p ap kapab rive nan lavi a san yon sakrifis. Ou p ap kapab fè chanjman si ke w pè doulè, si ke w pè soufrans. Yo vini avèk soufrans. Moun ou wè ki rive ki chanpyon an, ou pa konnen ki sa ke l pase, ki valè so ke l pran sou wout la. Pafwa wout lavi a glise, menm si l pa fè lapli. Lapli pa tonbe, wout lavi a glise sou wout nou. Pafwa w ap tonbe, ou pa menm konn pouki. Pafwa w pa konn menm pou ki rezon moun leve kontre ou. Se pa paske w fè anyen ki mal, anyen ki wrong ki fè moun leve kont ou. Aprann fè sakrifis pou sa ke w bezwen. Tout sa ke nou bezwen fè, li vini avèk yon sakrifis. Pa sèlman rete chita, wè moun genyen, wè moun ap fè, ou menm pou rayi moun nan. Se aprann konnen ki sakrifis ke moun sa a fè. Pa gen moun ki rive san sakrifis. Pa gen moun ki fè siksè san sakrifis. Se fè sakrifis pou chanjman ke w vle a. Aksepte, dakò pou soufri pou sa ke w gen bezwen an, pou w kapab chanje lavi w. Paske lavi a p ap vin jwenn ou kote w chita a, men se pou ou menm ki pou mache pou w jwenn li. Mache pou w jwenn siksè, sa ke w gen bezwen an. Mache pou w jwenn chanjman ke w vle a. Se kisa w fè pou chanje lavi w? Si w pa chanje anyen, anyen p ap chanje. Se aprann vin avèk chanjman pou chanje lavi w. Fè sakrifis pou sa ke w gen bezwen. Pa gen moun k ap fè l pou ou. Se responsabilite pa w. Si w bezwen chanje sitiyasyon w, se kòmanse sakrifye tan w pou sa ke w gen bezwen an. Mèsi pou ekout nou. Se te Missy J ansanm avèk nou. Bon lendi.